Bonswa. Donk, si aprè midi oubyen ki pa ta nan maten, nou di w bonswa, epi si se nan maten, n ap di w bonjou. Donk, ou menm k ap gade videyo a nan moman. E ankò yon fwa, nou tounen prezante w platfòm nan. Donk, kòm nou di w se yon platfòm d'investissement, donk kòman ke ou kapab envesti. Donk, sa yon platfòm kote ke ou ka envesti atravè entènèt. N ap jis fè yon entwo, donk, kòman kòb ou pral envesti an e ki kote ke yo pran kòb sa epi yo envesti. Donk, yo envesti kòb sa, platfòm sa nan yon gran mache komèsyal entènasyonal, donk ki se Forex. Donk, ou menm ki travay avèk sa yo rele crypto money oubyen cryptocurrency deja, w ap kapab gen yon ide. Donk, nan videyo presedan nou te pale w enpe de platfòm nan. Donk, n ap jis fè yon brèf rapèl pou ou. Men nou pral baze kote ke pou nou montre w nou menm ke se pa rale n ap rale w epi nou dèyè, donk nou anndan deja. E premyèman, ou gen yon posibilite pou retire kòb ou chak mèkredi. Donk, sou envestisman ke w fè a, chak mèkredi w ap ka retire kòb ou. E si toutfwa w ta poze kesyon, a konbyen kòb ou dwe ka retire chak jou? Donk, ou ka retire valè kòb ou vle. Donk, e men minimòm kòb ou ka fè retire a se 50 reais. Sa vle di, si w ta yon moun ki fè yon envestisman 50 reais, donk w ap gen 2 reais chak jou sa ou p ap ka retire nan bagay la. Men si w se yon moun ki envesti bon ti kòb, tankou 1250, ki envesti 500, ki envesti donk, etsetera, w ap gen posibilite pou w kapab fè retrè a, paske w ap gen apati de 50 reais ou kapab fè retrè. Donk, ou menm k ap chèche yon opòtinite men ki potko jwenn li, ou menm ki an dout pou mande èske moun kapab fè kòb atravè entènèt, donk pafwa ou jwenn plizyè lòt aplikasyon, men se aplikasyon sèlman k ap di w jwe jwèt, k ap di w bagay, men ki pa pote fwi pou ou vrèman. Men nou ap di w sa yon posibilite ki an chè e an os e ki vini pou l vin chanje vi w. Donk, premyèman, pou vi w chanje, fòk ou se yon moun ki pa twò sipèstitisye. Donk, e sa k toujou bloke anpil reyisit yon moun. Depi ke moun nan jwenn yon posibilite ki twò fasil, li toujou doute. Donk, premyèman, n ap montre w platfòm nan, kòman w kapab envesti. Donk, sa e li. E n ap ba l zoom pou ke w kapab wè l pi byen. Ok, kòm ou kapab wè, donk pou moun ki pale pòtigè yo, y ap kapab konprann li plis, men pou ou menm ki ta Brezil, men ki pa pale pòtigè, oubyen ki t ap swiv videyo sa, donk ou gen yon moun Brezil, ou ta renmen fè l pale l, donk ou ka di nou, ou ka di l kontakte nou atravè deskripsyon, link n ap mete nan deskripsyon an. Donk moun nan li menm, li pa obligatwa pou l fè yon envestisman wo. Donk si toutfwa moun nan bezwen plis kòb, li ka fè yon envestisman wo. Donk si toutfwa nou ta gen dout, nou bezwen retire dout yo, donk mwen la pou mwen ede nou retire l. Donk li pa obligatwa pou w antre, donk nou pa ka di w men sa pou w fè ak kòb ou. Men si toutfwa w bezwen gen plis ide, nou kapab di w. Donk si toutfwa w ta poze kesyon, èske nou menm k ap rele w la, èske nou ladan l, èske li ba nou kòb, nou gen prèv pou nou di w wi li ba nou kòb. Donk, kòm ou kapab wè, ou kapab wè la, ou kapab fè yon envestisman apati de 50 reais. Donk, 50 reais la, ou prale 2% chak jou, 10 chak diran semèn nan, 40 reais nan mwa. Donk, w ap gen 80 reais benefis. Si w ap retire l, w ap peye 5%, w ap rete 76. Ok, w ap ganye 5 pwen. Donk, ann ale la, pou moun ki ta fè 1250. 1250, w ap gen 50 reais chak jou. Donk, ou gentan gen yon, ou imajine w ap touche 50 reais chak jou, sa vle di ke pa tout travay w ap jwenn k ap peye 50 reais, gen travay 40, 45. Donk, kòm nou menm ki Brezil deja, nou konn kòman bagay yo ye. Donk, apre sa, nou panse si ke ou rete, ou subscribe nan chanèl la, e ou eme, ou kòmante. Donk, w ap jwenn yon lè n ap pale w enpe de lavi Brezil, kòman ke l ye. Donk, pou moun ki ta fè l 1250, chak jou 50, semèn nan ap vin ou 250, 250 ou ka saka l. Depi w rive mèkredi ou ka saka l, sa pa vle di gon lè pou pran kòb ou, ou pran lè w vle. Donk, 1000 reais pou mwa. Epi pou 1250 lan, w ap gen 2000 reais, men pa bliye 5%, donk l ap rete 1900 reais ki se pou ou, w ap ganye 125 pwen. Donk, ann ale trè rapid pou ke nou montre w, nou menm, platfòm pa nou an, pou ke w kapab gen yon ide anplis. Ann ale. Donk, premyèman, nou prale sou Google. Si w jwenn yon moun ki ta voye l ba ou pa, si w jwenn yon moun ki voye, si w jwenn yon moun ba ou l pa link, E n ap raple w tou si toutfwa ou bezwen antre, donk kòm se nou menm ki pote l ba ou, donk ou ka kontakte nou, antre atravè lyen. Men pa bliye pa janm moute pou moute sou Google epi pou enskri. Donk ou p ap jwenn yon moun ki pou konseye w. Donk si toutfwa aprè w fin enskri, ou pa ta enskri atravè mwen menm aprè sa w mande m enfòmasyon, donk dezole m p ap ka ba ou anyen paske se sou moun ou antre a, se li ki pou patwonize w. M panse w ap konprann. Donk la se pati done m, donk m antre, m ap peze l pou l antre, donk pou m fè koneksyon an. N ap fè yon ti tann li, l ap lanse. Ebyen kounye a la pwogram nan fin lanse. Donk la se login nou. Login nan se yon non jwèt ou kapab bay. Li pa bezwen bon non, ou kapab bay nenpòt non. Tankou mwen, m bay King Paul, sa vle di m bay yon non jwèt. Ok, donk la se paj. Pou ou menm ki pa pale pòtigè, men pou moun ki pale pòtigè, ou gentan konnen página inicial. Donk, yon moun ki pale espanyòl, l ap ka konprann li tou, paske pòtigè li apeprè espanyòl. Donk, la li menm, li make reyalize envestisman. Donk, ou menm ki, si w ta vle fè yon envestisman, w ap peze sa. Donk, kote t make meus investimentos lan, donk, e envestisman ke w fè a. Ann ale nan reyalize envestisman. N ap tann li ouvri. Donk, nan reyalize envestisman, sa vle di ou pral achte. Ebyen, prenons pa egzanp, ou ta di w ap achte, w ap depanse 50 reais nan pwogram nan. W ap pran yon contas. Ou wè yo di w yon contas, lè w pran yon contas, yon contas, w ap peye 50 reais, w ap ganye 5 pwen, epi sou 30 jou, w ap bezwen 10 jou ankò, ki se 40 jou, donk w ap gen 80 reais. Donk, prenons pa egzanp, ou ta di, a m renmen pwogram nan, m ap envesti 2, m ap envesti 100 reais. Anben, w ap achte 2 contas, ki se 50 50, w ap gen 100 reais disponib. W ap peye 100 reais, w ap ganye 10 pwen, epi an retou, w ap fè 60 reais benefis, ki se 160 reais, 100 pa w la plis 60. Donk, prenons pa egzanp, ou ta di, m renmen pwogram nan, m ap envesti 1250 reais. Ebyen, w ap bezwen 25 contas. Ann ale. 1250 reais ap ba w 25 contas ap ba w 1250 reais. Epi w ap ganye 125 pwen, an retou w ap gen 2000 reais. Gade pou wè konbyen kòb ou fè sou 1250 reais. Men tout sa e pou mwa yo menm. Men si toutfwa w ta di, a m renmen bagay la, m ap kite kòb mwen fè 2 mwa. Èske gen posibilite? Wi. E konbyen kòb l ap ban mwen? L ap ba w kòb. Donk, chak jou w ap gen 50 reais kote ke w kapab envesti. W ap kapab reenvesti nan pwogram nan. E chak 50 reais ou reenvesti, pa bliye se 80 reais. Donk nan mwa nou kapab, nan sou 2 mwa nou kapab di w l ap ba w yon kòb ki 4000 pral nan 5000. Donk ou kapab wè, ou kapab mande kòman 1250 reais fè ban m kòb sa, se paske yo ba w yon 50 reais chak jou ou ganye. Epi diran 20 a 25 jou w ap gentan ganye 1250 ou an, donk ou kapab fè retrè avè l si w vle. Piske w pa fè retrè, ou depanse l. E kòmsi w te depanse 3000 reais nan pwogram nan. Ou konprann? E kòmsi w te depanse 2500 paske w te depanse 1250 deja, yo reba ou l, ou redepanse l ankò. Donk se sa fè n ka di w li kapab ba ou 4 pral nan 5000 reais. Ok. M panse ke nou kapab konprann e sa yo pòt posibilite a. Donk, lè w wè la, la li menm se kote ou kapab transfere kòb ou, ou kapab vann, yon lòt moun ka renmen li ka di, a, m bezwen depanse. Donk, w ap bezwen yon kont ou pay. Donk, e nou menm n ap kapab eksplike w kòman w kapab fè sa. Donk, si toutfwa w poko genyen l, ou ta di, a, m renmen pwogram nan, m bezwen antre. Ebyen, nou ka transfere w, nou ka transfere w e saldo an, ki se kredi an, epi ou ba nou kòb la, epi nou mete w, epi an atandan w ap tann pou yo valide kont ou pay ou. La e kote ou kapab fè sa ki a se retrè, donk plano de carreira, sa e plan de karyè. Donk rede lan se kote ki se vle di rezo. La konfigirasyon, tout moun konnen ki se konfigirasyon, donk segurança, sekirite, donk sa e kote ou kapab sòti. Donk se te tou, nou swete ke ou konprann, si toutfwa ou vle kontakte nou, ou kapab kontakte nou pou nou di w plis.